Clubhouse vibes, maneuver the jet ski. 'Cause I serve a God that parted the Red Sea. Multi-million dollar commercial. Hey, hey, hey! What's up, you guys? It's Katu. And Gigi. Welcome back to our YouTube channel. If it's your first time stopping by, make sure you guys like, comment, subscribe for more videos. And guess what? We love you guys. So we back with a new video. It's like five things Haitian parents do we don't like. Don't like. They get on my nerves sometimes. Shit. Whoa. So it's like, it's gonna be five things. First one is a girl. Nou pral fè senk bagay paran ayisyen fè Nou pral ke nou pale, menm, pale. Ke nou menm nou Nou pa renmen. Nou pa konnen si gen lòt moun ki pa renmen l oubyen si E nou menm si yo renmen l, but nou menm, an palan de nou menm, nou pa renmen l. Yep. Okay. First one is, yo di w lè w ap pale avè w pou gade yo nan je, lè w gade yo nan je, Yo di konsa, oh, yo di e maledve w ye. Si a gade tifi sa k ap gade m nan je, hey, tifi sa maledve, l pa respekte paran M ap pale avè w, gade m nan je. E lè w leve tèt ou a gade yo nan je, gade, se frekan ye. Lè m ap pale avè w, e atè pou met je w. Ou pa konn sa pou fè kounye a, ou pa konn si pou gade yo, si pou mete je w atè. Yup. Crazy. Yup. Yo toujou ap di konsa, vin pran sa pou mwen non pitit mwen. Epi bagay la mèt pre. Oh, that is so true. Yo mèt pre, y ap rele w vin pran sa pou mwen. That is so true. Yo pa bezwen tankou wè, tankou men frijidè a, men chèz yo a, y ap rele w. Y ap rele w jous nan chanm ou pou vin pran sa pou yo. E ou pa vin Epi pran. Frijidè a bò kote yo a, that's crazy. Epi ou pa vin pran, yo te gentan di w malonèt, yo te gentan rele tout moun, di konsa, oh, pitit sa, ou men yon sèvis li pa ka rann ou, yo regrèt yo te fè w bagay sa yo. Sa e pa lazy l rele ankò non. Oh gosh. Wi. Depi yon bagay fin pase, tout moun Ayiti gentan konnen. They be calling everybody, talking about, oh, Everybody know. Everybody know. Pa konn sa pitit lan sot fè la, oh, pitit lan ansent. Pitit lan ansent, wi, hey, pitit lan gon bagay li panse kouman rele an, oh, li sòti nan antre a minwi. Oh, l ap fè malelve avè m, wi. Li ansent nan men m, pa konn sa m fè. L ap fè malelve avè m, wi. Y ap rele tout moun Ayiti, tout ti fanmi yo konnen yo pa t konn pale avè yo. Yo chèche pale avèk yo. Lè sa, yo tou kòmanse pale avè yo. Paske yo santi fò yo mete l, like, deyò, tout moun Ayiti gentan konnen. Jezi o. Tout moun Ayiti gentan konnen. Lè y ap kale, yo toujou ap ba w telefòn pou rele polis. Sa menm ba, oh, rele polis non. Si w kapab rele polis, like. Yo toujou ap ba w telefòn, yo di pou rele polis. Rele polis, si w kapab. Rele polis. Ou menm te, epi lè timoun nan fin rele polis nan, yo te gentan fache. Yes. Oh, ou pa wè l ap rele polis pou mwen. Ou pa wè l ap rele polis pou mwen. E tandiske, oh, m ap menm mete 911 nan pou ou fè l. Fè l si w kapab. Y ap Ou ban m telefòn nan, m rele. Y ap bay moun. Kijan yo di bagay sa? Kisa ye la? Tankou yo montre w ke w pa ka fè li. Ya, y ap ba w presyon. Ya, presyon, y ap ba w presyon ke w pa ka fè li. Ya, yo toujou nan kouman rele a. Oh, rele polis si w kapab. M gen dwa pa ka fè l. Men gon lòt moun, depi w di l rele polis la, l ap rele polis. L ap fè l, li pa pran nan presyon, l ap vin w ap ba l presyon, l ap fè l. Crazy. Next. Ale, yo fè bagay sa. Sa rive m tout tan. Yo pa janm, depi yon bagay fin pase, menm si bagay la te pase ane avan, y ap revele l, epi tou lè y al rele moun Ayiti, y ap mete plis sou li. Sa k te pase a, e pa sa y ap di, y ap mete plis sou li. M pa ka wè lè yo fè bagay sa, pitit. M pa ka wè lè yo fè bagay sa. Tankou pou yo di konsa, pou yo di konsa, tankou, ok, si y ap pale avè w, si y ap pale avè w, menm jan nou te di a, epi tou ou gade yo nan je yo di w maledve, mete je w atè a, wi. Lè yo rele moun Ayiti, se pa konsa y ap di l non. Oh, l kale boul je l sou Yeah. Oh, manzè li kale boul je l sou mwen. Li prèt pou li monte nan lestomak mwen. Bagay sesi, y ap mete tout bagay ladan l. M pa ka wè lè yo fè bagay sa. Yo pa janm pa mete plis nan dèyè bagay la. Oh, manzè mamote djòl li, manzè ap ban m repons wi. E la ban m, e bat mwen non, bat mwen, bat mwen, yo toujou ap avanse sou bat mwen non, bat mwen. Oh my God, I love my Haitian parents. Even though sometimes they do stuff that we don't like, but it's kind of like they're our parents, and it's not even our parents, it's like almost every Asians. Senkyèm bagay la, yo pa janm kenbe sekrè. Ou gen dwa di, manman, m gon bagay pou m di w wi. Pa janm kenbe sekrè. Pa di moun nan, pa di okenn moun sa non. E ou menm m ap di sa wi, kenbe sa kòm sekrè. Oh non, pitit mwen, m p ap di sa. M p ap di sa, ou mèt di m. Ou mèt di m. Enben manman, m ansent wi. Ou ansent? Hey, sè Rose, sè Makomè, sè entèl, sè Josina, sè Josephine. Ou pa tande pitit? Pitit mwen ansent, li ansent, li ansent, Ou pa tande pitit? Li ansent, li ansent, li ansent. Li ansent. Yo gentan ap aji tankou Magali. True. True, true, true. Yo toujou ap di, li ansent, li ansent. Yo toujou ap aji tankou Magali. That's not true. So, it was like, we was gonna do five. You want to do one more? One more? Wi. Epi yon bagay nou pa renmen lè yo fè tou, guys. Yo toujou ap di, yo, ok, ou leve, ou gentan di yo, manman, manman, papa, m pral sòti, m pral tèl kote jodi a. E li, ou di, tankou si ou di ou pral nan gym. Ou di ou pral nan gym nan a 5 è, w ap vini a 8 è. Sa vle di w ap vini a 8 è, sa vle di depi 7 è konbyen ou ta sipoze deplase gym nan. Yeah. 6 è. Kote w ye la? Kote w ye la? Ah, se konsa bagay la ye kounya, 6 è ou pa ka antre lakay ou? Even though ou te di yo w ap sòti, epi tou te di ki bò w prale, a ki lè w ap vini. Bon, padi a menm se pa pale, yo gen pou yo rele w, pou yo di konsa, ou poko fini toujou. Padi sa pako fini toujou. E ou poko antre, m poko wè w non. E m poko wè w. Enben, a ki lè l ap fini la? Ou konnen, fè atansyon, wi. That's crazy. Atansyon. Ap di w, oh, li lè pou antre lakay ou, wi. Y ap tounen bicha. Y ap tounen bicha, lè radyab. Pou paran ayisyen, minwi pa lè radyab, non. Depi 9 è, se lè radyab. Yep. So we're done with this video. If you wanna see part 2, make sure you go check it out 'cause we finna do a part 2 in this We video. finna do a part 2 right now, guys. Make sure you check it out after you finish watching this video. Make sure you check But part two remember, out. you have to go watch. You have to watch the first one and after, And after the second the one. Second one. Thank you guys for watching. Thank you, guys. And also, if y'all want, like, we did a video, her doing my makeup. So if y'all want me to do her makeup, go check it out. We said 500 likes, but I see that it is so hard to get 500 likes. So we just asked for 500 views. Right now, I left it at 157. So I want 500 views, and I'll do her freaking makeup. Yeah, she gonna do my makeup. Hey, hey, men koze pitit la dèyè fè makeup mwen. Hey. Pitit la dèyè fè makeup mwen. Wi, guys, so nou fini. Nou pral fè lòt la kounya. So, bye bye. Apre ou fin achte, ou, nou di apre ou fin achte. Apre ou fin gade videyo sa, al gade lòt la. Mèsi tout moun. Bye. I love you. I mean, we love you all.